Trè souvan nou konpare Dayplug avèk Bourik de Latalay. Dayplug se yon jèn atis ki fèt sou non John Tony Lafont, ki fèt 4 novanm 2000, ki genyen sèlman 22 zan, ki chwazi evolye nan mond trap la depi an 2014. Trap se yon stil de rap ki la lontan, ki vini an 1990, ki pran yon gran popilarite nan lane 2000 pa 2 atis ameriken ki se Young Jeezy, Gucci Mane. Dayplug, Trap. Trap karakterize pa lirik, se yon kontni odyovizyèl ki esplike lavi geto. Trap ki vle di trafik dwòg men ki fèt lantman. Ou ka wè a chak ba ou a chak mo gen yon poz ki fèt ki pran mwens ke yon segonn. Latalay Papa Drill. Karakterize pa lirik, se yon kontni odyovizyèl twoublan, chokan, vyolan, oswa irepwochab. Stil de rap sa a vini an 2010, aprè 20 lane trap te gentan la, 10 lane popilarite trap, drill te vin fè yon gran siksè atravè lemond nan lane 2012, avèk yon atis ameriken ki rele Chief Keef. Dayplug. Dayplug rivalize Latalay nan stil de tèks, kote ke lyrics Dayplug yo gen plis fon. Dayplug ki gen plis viziblite pa rapò medya yo koz chak sa l lage ki gen plis pase 30 chanèl ki poste l. Malgre ke li aktif le 24 mas 2020. Li pa konnen yon gran siksè sou chanèl li an. Tèks Latalay yo pli fasil pou nenpòt moun kapab eklèsi, menm si w ta yon bebe. Si y ap konpare 2 atis, y ap plis konpare yo nan tèks ke yo ekri. M ap di w, si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.